Bonjou, bonswa zanmi fanatik Enfo Nou, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, ebyen nou deja di w byenvini sou chanèl paw la. Ou menm ki te deja mete grenn abone an nou di w mèsi, e si toutfwa ke ou potko fè sa, pwofite okazyon an, mete grenn abone an pou nou, lap vrèman itil nou pou nou kapab avanse vè lavan, pou nou panse pi plis pou ou. Ebyen nou pral pale w medam e mesye de Kalezo ansanm avèk Widiana. Tout moun tande konnen kisa kap regle sou tout entènèt la antre Widiana e Kalezo. Ebyen jounen jodi a mwen pwal fè w viv atravè ti bout videyo sa ki dire 30 segond kote ke Kalezo a Widiana yo ap fè yon piblisite pou yon pwogram kap fèt Lagonav Ayiti. Ebyen wap tande ke medam e mesye kote Kalezo di lè l fin bwè ti dlo a. A vle di ke nou tout konnen te gen yon kesyon de dlo bouboun, dlo bòbòt ki tap pale ke Widiana li menm te fè ji ansanm avè l pou Kalezo. Tout moun pat ka konprann kisa ki tap pase, èske reyèlman se te yon bòz oubyen se te serye. Te gen yon pakèt moun ki te sou dout, genyen tou ki te kwè se yon bòz ki te fèt, e genyen tou ki pa janm panse si sa te yon blag. Paske ke pou ap fè yon blag konsa, ke gen moun kap jije mal, genyen tou ki genyen bon sans, ki di non, yo konnen Widiana yon atis toujou plen mwayen pou yo kapab rive sou pèp yo, pou yo rive sou fanatik yo. Ebyen Kalezo a Widiana mete tout rezo sosyo, tout entènèt la ap pale de yo, yon kesyon de Widiana e Kalezo. Ebyen atravè de videyo sa m pral fè nou gade la, nou pral wè kote ke Kalezo li menm avèk Widiana yo rekonsilye yo ansanm, pat janm gen anyen vrèman vre ki ta pase antre mesye dam sa yo. Ebyen map lèse w la medam e mesye, si toutfwa ke ankò si ou potko abone ansanm avèk chanèl la, nou mande w fè sa pou nou, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou pa rate pyès videyo Enfo Nou li menm li lage. Nou di w mèsi zanmi m, rete gade videyo a jiska la fen, aprè ke ou menm si l nesesè wap lèse yon kòmantè anba grenn videyo a. Baw, ann swiv ansanm. Wi. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nan van. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè Lagonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou k ap wè. E ou k ap wè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la cheri a damou. Depi aprè dlo a. Èske ou wè? Vwala ke jan ke nou sot ap gade la medam e mesye, nou wè Kalezo ansanm avèk Widiana se te nan diskisyon yo te bezwen mete tout fanatik yo paske genyen yon gwoup k ap di yo pa kwè e gen yon lòt gwoup menm k ap di wi sa fèt tout bon paske bagay la gen san, gen lapolis. Kòman sa fè fèt? Men si n ap byen gade vrèman vre medam e mesye, lè Widiana, lè Kalezo t ap fè prank, prank lan sou Widiana, se pa konsa ke yon fi, lè yon nèg ap sedwi yon fi pou li kanpe. Lè tout lè Widiana ap di, ou serye, ou serye, e li ri ke Widiana li menm li fè an, lè Widiana ri an, lè l moute kabann nan, sa se pa yon ri natirèl. Sa se yon ri ke Widiana eksite tankou li fòse ri. Li fòse ri, la depi la nou kapab wè se pat yon bagay serye ki tap regle nan videyo a medam e mesye. Etan done ke yon atis pa yon jwèt, yo kreye tout mwayen, tout fason pou yo kapab arive fè views, pou yo kapab ogmante lajan yo medam e mesye. Si tout fwa ke nou te an dout de videyo de Kalezo avèk Widiana, mwen vin fè nou konnen ke nou pa bezwen an dout ankò, retire nou sou dout lan. Widiana ansanm avèk Kalezo, medam e mesye, se pa bagay serye k ap regle, se yon bòz, se pou yon fason pou yo mete fanatik yo anvi, pou yo toujou pale de yo menm. Ok nou diw mèsi paske ou te pran ti tan sa pou te gade videyo sa mwen diw mèsi anpil mwen desann mwen pi ba pou mwen kapab diw yon gran mèsi paske ou te pran tan ou te pran swen pou gade ti bout videyo sa mete kòmantè ou lap vrèman enpòtan e si tout fwa ke ou gen kesyon ke ou ta renmen poze anba chanèl e sou videyo a tou ou kapab poze nou e nou menm nap pote yon eleman de repons pou ou ebyen randevou an kase pou yon lòt okazyon baw.